Amen, se mwen menm, se Billy, ou tande vwa sa, ou wè vizaj sa, konn se Billy ki la. So, byenvini nan lòt videyo guys. So, jodi a nou pral pale de kijan ou ka mete tout bagay yon moun achte nan men w nan bwat, lè fini tout demach pou fè pou tape yo, pou mete nan bwat, pou byen netwaye yo, pou moun nan ka satisfè de sa l achte nan men w lan. Nou pral moutre w step by step kijan pou pake yon package yon moun achte nan men w pou mete l nan bwat, lè fini pou voye ba moun nan. So, w ap bezwen tape, sizo, anpil lòt bagay ankò pou netwaye tenis lan, pou tenis lan byen parèt, lè fini pou ekri yon ti nòt pou di moun nan mèsi paske l achte nan store la. So tout bagay sa yo pral nan videyo sa. Rete la, paske videyo a, paske videyo sa pral bèl bro. Depi w se yon moun ki renmen biznis ou ye, videyo sa pral enterese w. So ou pral wè. So yeah guys, lè m ap voye tenis mwen yo bay moun ki achte tenis yo nan men m yo, m jis ale sou website post office la, paske bwat sa yo nou wè la yo, se bwat ki free yo ye. Yo ba w yo pou, tankou lè w pa bezwen peye, yo gratis. But gen moun k al nan tankou kote, tankou Walmart, tankou store kote yo vann box bagay sa yo, y achte yo pou byen, byen chè. Mwen menm, ou ka just al online, lè fini w ap jwenn box sa yo free sou post office oubyen sou eBay website la, paske yo, tankou yo gon link, affiliate link, tankou ki konekte avèk bay post office la. Depi w al sou li, w ap jwenn box sa yo pou free. Ou pa bezwen peye lajan, ni tape sa yo n ap gade la, tout tape sa yo se bay free, e tankou m moute sou website la, m jwenn yo pou free, paske gen anpil moun ki pa konn ki kote pou ale, gen anpil bagay ki free nan peyi a bro, gen anpil moun ki pa konn ki kote pou yo ale pou yo jwenn bagay sa yo pou free, but si w konnen w konnen, si w pa konnen tou, ou echwe. So yeah, se box sa m pral itilize, m ka mete tenis lan nan li. Just pran l, ouvè l, mete nan li easy. E tenis sa, se li menm m vann jodi a la. M t achte l pou 12 dola konbyen, kounye a la m vann li pou 60 dola. Easy flip, alèz pou fè lajan sa yo bro. Lè w order yo, li make Priority Mail, tankou se sèl bwat sa m ka itilize lè w achte yon bagay sou Priority Mail. But si y achte l sou yon website tankou UPS, m p ap ka itilize box sa paske UPS, yo pa itilize box sa yo. UPS avèk anpil lòt post office ankò, yo pa itilize box sa yo. Tankou FedEx, si yon moun achte yon bagay sou FedEx, sa fini ou use yon box konsa pou voye bagay la pou moun nan, box sa make menm bagay sa, Priority Mail, pandan ke moun achte bagay la sou FedEx, sa fini ou voye l nan bagay sa, li p ap byen mache. Ou ka menm pèdi bagay la ou voye pou moun nan. So depi moun nan achte yon bagay pou FedEx, ou ka use yon box ki tankou la ki pa gon grenn bagay ki ekri sou li. Gen anpil box. W ap jwenn anpil box tou, tankou kote ou travay bagay sa yo, gen, toujou gen bagay box sa yo. Whatever kote ou travay. So w ap jwenn box ki pa gen kenn ekriti sou yo, ki pa make Priority Mail. Si yon moun achte bagay la tankou li kòmande se UPS oubyen FedEx pou ship bagay la pou yo, ou pa bezwen, ou p ap ka use box sa yo. Sèl lè w ka use box sa yo, se lè yon moun achte yon bagay, lè fini li di pou ka ship li sou Priority Mail pou li sèlman ou ka itilize box sa yo. So nou pral pran bagay sa la pou nou ka tape l. Box sa yo se box pou tenis menm yo fèt. Tankou, yeah, se pou tenis menm yo fèt. Yes, ou bare dèyè a, byen bare la. Lè fini ou pran tape ou, so tape sa tou nèf. So sa m te gentan itilize l deja. Sa menm, y achte l pou 12 dola, tenis sa y achte l pou 12 dola la menm, m vann li pou 60 dola. Ou wè lajan m ap fè? Easy, bro. Isit, bro, depi ou pa vle fè lajan, se ou k vle. Paske gen mwayen pou fè lajan, bro. Nou pral tape bagay sa byen tape la. Ou dwe make sure ke bagay la byen tape, tankou byen prezante, you know, voilà. Yeah, n ap bezwen sizo pou nou ka koupe bagay sa, paske m pa vle koupe l avèk dan m, bro. You know what I mean? Alright, men sizo a. Kounye a sa byen bare la. So, ou toujou bezwen bagay li de bò. Ou fin tape bò sa, lè fin ou pran lòt tape. Pou ka tape lòt bò a, jis pou ka mete box sa an sekirite, bro. Si moun sa rive jwenn tenis sa va byen bare, bro. Lè fini tou, guys, depi nou achte bagay sa yo, bat pou nou make sure ke tout ti ekriti sa yo k anba tenis yo pou nou retire yo. Ti sè m nan gon asetòn anndan, so m pran l. Just m pran ti gout nan asetòn nan, men asetòn nan nou ka wè. M just pran nan tèt la, m itilize yon Yon aplikatè, lè fini w ap pase l anba l konsa. Nou ka gentan wè, pifò bagay nou a wè kòman sa ap soti anba tenis lan. So ou dwe make sure ke lè w ap send tenis lan bay moun nan, pa gen okenn bagay tankou ki mal parèt nan tenis lan, k ap fè tenis lan parèt lèd. So ou vle moun nan ke konnen ke tenis l achte a se yon tenis ki tankou ki reprezantab, you know what I mean? So yeah. To make sure ke tout ti bagay sa yo soti, menm si tout p ap vrèman, vrèman soti non, but jan l te parèt la, bagay, yon ti jan mieux, you know what I mean? But gen moun ki gen gwo pyès pou yo retire yo nan yo, wi, but mwen menm pa m nan tankou m pa yon tèlman gwo pwofesyonèl yet, m poko yon gwo pwofesyonèl, but m ap yon gwo pwofesyonèl yon jou kanmenm, you know what I mean? So yeah, nou ka wè l kòmanse vrèman soti. So lè n ap vann bagay sa yo, nou dwe make sure ke tout ti mak nan bagay sa yo dwe soti pou tenis lan byen parèt, bro. Paske sa ka yon gwo pwoblèm, moun nan ka retounen bagay la, paske l ka di konsa l achte bagay la tou nèf, lè fini jwenn tout mak sa yo nan tenis lan, so li pa bon. Bon. So li bon kounya m ka fèmen asiton mwen yo, mete l nan plas kote m te jwenn li an. So yeah guys, nou ka wè. Li yon ti jan meyè ke jan l te ye a. Keep that clean bro. So yeah, it's time to pack it up. So ou fin bagay li konsa, ou pran tenis ou, ou mete l an premye sou bò konsa. Apre sa ou pran lòt grenn tenis lan, ou voye l sou bò konsa. So nou wè kijan li rete anndan tenis lan, anndan box la. Li byen rete konsa. Lè fini ou pa bezwen anpil bagay tou non. Anndan tenis yo, toujou make sure ke ou mete papye anndan yo. Tankou la, lè achte tenis yo, gen anpil papye yo ki konn anndan yo, ki brand new. Mwen menm m gen bay papye sa yo menm m achte. Nou ka wè. So, ou just pran youn nan, de nan papye sa yo, oubyen youn. Sa depann de sa w vle fè a, but mwen menm se, m konn itilize de pafwa, but kounya la, yon sèl la ap sifi. Pou jan m te fè l la. Easy pou soti. Yeah, dat nou pran l. Sere l. Pou fann li an de mwatye. Youn pou chak grenn tenis. Boom! Sa li gen anpil travay nan li wi bro. Ou bezwen fè lajan bro, se konsa pou fè l. Sa li a la. Bagay easy. Li easy pou fè lajan but pou pake bagay sa yo se moman sa m pa plis bezwen, m pa renmen bagay sa. So yeah guys, m pral mete l anndan box sa. Jan m te di nou an, fouye l konsa anvan. Lè fini, w ap pran pati sa, fouye l sou bò sa, konsa. Yeah, konsa. Lè tenis yo fin pake konsa, fò w pa bliye mete yon lèt, tankou yon bagay ki ekri alamen pou di moun nan ke mèsi anpil paske ou chwazi achte nan store pa m nan. So nou ka wè ke m gentan ekri ti bagay la. Moun ki achte bagay la rele Tammy. So m ekri yon bèl ti bagay byen pwòp konsa. Ti bagay sa nou ka wè la se menm kote m kòmande bagay sa yo, se yo menm ki voye tout ti bagay sa yo pou mwen. M ka ekri oubyen m te ka mete kòm yon label, but m ekri bagay nan li, m ka di moun yo mèsi paske y achte bagay sa nan store pa m nan. So lè w fin ekri nan li konsa, ou just foure l nan bagay sa. Lè fini ou tout bagay anndan, fò w make sure tout bagay anndan, pa gen tag, pa gen anyen. So tout bagay byen poze, tout bagay. So lè sa la ou ka tape brat ou, pran tape sa. Mete, swa m pral itilize tape sa sèlman, paske m pa jwenn lòt tape klè a ki te ka mete shipping label la byen poze sou li. So m pral sèlman itilize tape sa. So yeah. Anlè a gentan fin byen bagay. Kounya nou pral pran shipping label la. M te gentan byen koupe l. Lè sa yo nou ka wè kijan l byen parèt kounya. So nou pral pran l pou nou ka byen plase l sou bay box la. Nou ka wè ke li bay box la li gen 2 ti kare. 1, 2, 3, 4 kare. Just ou pran l ou mete l nan mitan. Ou plase l nan mitan konsa, byen poze. Byen poze konsa la. Lè nou pran tape ou. M pi renmen lè m ap tape l avèk tape klè yo pito paske tape sa m pa sitèlman renmen pase l sou afè m yo konsa, you know what I mean? But nou pral use, m pa kwè sa ap yon gwo pwoblèm. E dezyèm bagay ou sipoze konnen lè w ap ship bagay sa yo avèk tape yo, ou pa sipoze pase tape la sou barcode la. Paske bagay sa yo vrèman frajil pou lè moun nan k ap pote box yo, lè l ap scan yo, pou l pa difisil pou yo, pou yo pa scan box la. So yeah guys, ou sipoze make sure ke ou pa pase tape la sou bagay la, sou bagay tracking number oubyen barcode la. Paske bagay sa vrèman enpòtan. Ou sipoze tape l 4 pwen kadino, you know what I mean? So tout bagay byen sekirize. So pa gen anpil mal bagay. So nou ka byen pran swen afè nou, bro. So yeah, so mitan pa bezwen anyen. So guys, nou fini. Nou ka wè bagay la byen poze. Bwat la e pa rele anmwe, ou tande ye tenis la sou grenn. So guys, se konsa m pake tout afè m yo. Se konsa barcode yo, depi just m ap al sou Poshmark kote moun nan achte bagay la nan men m nan, just m ap voye barcode la pou li, pou l ka track li nan US, UPS, pou l ka jwenn package li nan 2 3 jou, pou l ka di m èske l satisfè. So, nan ti papye a m mete anndan bagay la, ou ka wè m ekri tankou yon ti bagay fò ti etwal pou l ka kite 5 etwal pou mwen, 5 stars. So yeah guys, se tout bagay sa m te itilize. M itilize sizo, bagay sa ki pi enpòtan, duct tape, alkowòl la, m itilize l tou pou m ka retire bagay la ki te anba tenis lan, avèk acetone ti sè m nan m prete, li pa menm konnen men m ka retire bagay yo avèk aplikatè, pou bagay yo ka byen soti. So guys, se konsa pou ka package, pou ka mete afè w nan package, pou ka ship li pou moun ki achte bagay yo nan men w easy. Fasil. But li pa tèlman fasil, but ou konnen lè w antre nan bagay sa yo, w ap wè li fun, bagay sa yo. Gen anpil moun ki ka mande kisa bagay sa yo ye, kisa tenis sa yo ye. Tout tenis sa yo se pou vann yo ye, bro. Tout lòt pa m yo, mete yo nou ka wè nan mi. Se nan mi m mete pa m yo. Tout tenis sa yo se pou vann. Tout bagay sa, lè yon moun achte yon sandal nan men m, m just mete l nan yon package. Lè fini m seal li avèk bagay sa nou wè la. Bagay sa vrèman itil. Lè fini tou guys, lè n ap ship afè nou yo. Bagay sa ki pi enpòtan, li rele scale, bro. W ap bezwen yon scale, tankou yon bagay konsa. Tout eBay seller, depi w tande se yon moun k ap vann, ou pa gen yon scale konsa, bro, konnen w p ap byen bagay afè w la menm. W ap peye anpil lajan depi w pa gen yon scale. So guys, fò w achte yon scale. Lè fini, pa m nan pran batri, but mwen m ploge l sèlman, batri yo m pa vrèman achte, vrèman bezwen achte batri. So m te gon, lè m t achte scale sa, m achte l pou 3 dola 99 konsa. Lè fini m te gon chajè, chajè a tou bon pou li. So lè m bezwen itilize l, m just ploge l. Lè fini m ploge dèyè a. Boom! Lè fini m peze on, lè fini nou ka wè, nou ka wè ke bagay la ap mache la. Lè l fin start, lè fini rive 99, 99, 0. Just ou peze bagay sa. Lè fini ou pran weight package ou. Bagay sa peze 1 pound and 12 ounces. So lè l 1 pound and 12 ounces point 6, 12.6, lè l 12.6, lè w ap ship bagay sa yo sou eBay, ou sipoze round li. Tankou la lè l 12.6 la, ou sipoze mete 13. Ou pa sipoze desann li pou mete 12 sèlman. Ou sipoze round li tankou to nearest tenth, I believe. Yeah, se konsa ou sipoze round li, tankou li peze 1 pound avèk 13 ons. Lè fini, lè w fin pran pwa sa, ou antre tout enfòmasyon sou laptop ou, lè fini, ready to go. Lè fini, moun nan ap resevwa afè l, se konsa w fè lajan. So guys, si w enjoy gade videyo m yo, pa bliye like, kòmante, si w new sou channel la, subscribe, paske channel sa se anpil bon bagay k ap di w kisa pou fè pou w ka start business ou san w pa bezwen anpil lajan. Nou ka wè nan ti bagay la n ap gade anlè a, l ap montre nou kijan pou nou ka start business nou san w pa bezwen anpil lajan, bro. Mèsi paske n gade videyo nou. Nan yon lòt videyo ankò. Peace out.